Sa m vle fè w konnen, jodi a m di Bondye mèsi anpil paske m gen w nan lavi m. Wi cheri, m konprann sa, men ou konnen fòk nou panse anpil tou paske gen anpil bagay m ta renmen reyalize nan vi m. Se vre, tout bagay sa yo pou nou reyalize yo cheri, men fòk nou gen pasyans, fòk nou travay osi pou sa. Nou pa ka annik vini nou di, a, jodi a nou vle, nou wè yon moun gen yon bèl kay, fò n gen l tou, nou wè yon moun gen yon bèl machin, fò n gen l tou. Non, lavi a se pasyans. Dayè ou jèn, mwen jèn, n ap travay, avèk letan tout bagay ap vini. M konprann sa cheri, men yo enpòtan, se enpòtan. Yo enpòtan tou, jis nan konbyen tan ankò? W ap di m pasyans, men nan konbyen tan ankò? Monchè, m panse nan 1 an, 2 zan, nou ka arive fè yon pakèt bagay. Ok cheri, pa gen pwoblèm. De tout fason, n ap aranje sa. Ann ale. Ok. Genlè kèk enfòmasyon l bezwen, bon m al kote l pou mwen. Ok, al tande sa l ap di la. Ah, ou kapab di m kibò restoran Montadèl la ye la, silteplè? Ou pa konnen li? M pa konnen kibò l ye. Ah bon. Gen moun k ap tann mwen ladan l, men m pa konnen vrèman kibò l ye. Ebyen, m esplike w li ap on ti jan difisil, li pa bon pwoblèm m ta akonpanye w pou m ta Non, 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 pa gen pwoblèm. E pa fi a mete m kanpe la li avèk nèg la. Mesye oo, gade tout bèl pawòl fi a sot fè m pwomès la li pou di m l ap avè m pou lavi. Ok gade. Lè m pran yon machin pase, men l ale avèk nèg la. Mesye oo, sa pa fè m dekouraje non, sa ap ban m plis fòs pou m travay. Oh, epi tou, m te espere rewè w wi. Ah, vrèman? Bon, e mari w? Li pa fache, moun ou t avè l la se pa mari w li ye? Non, m pa gen mari. Ah, bèl timoun tankou w, ou te wè avèk yon bèl jènjan konsa, poutan w pa gen mari? Tèt chaje. Non. Se pa mari m, m pa gen mari. Ah. Antouka, m espere m pa mete ankenn dezòd nan anyen. Non, pa vrèman. Pa vrèman? Non. Sa va. Ok. Kote nou prale a lwen toujou? Non, pa tèlman lwen non. Kòm nou nan machin. Nou prèske rive? Nou rive wi. Ah, se vre? Nou gentan deja rive, men nou devan restoran Mortadella. Ah, se vre, se la? Wè. Dakò, mèsi anpil. Kòm mwen rive, donk m pral ale kounya, m ap pake la, m pral ale kounya, dakò? Desann? Kòman sa? Men se ke mwen rive. Men non, ou di m pou m al montre w yon kote, m vini ansanm avè w, ou pa ka lage m nan lari a konsa. Ah non, men se ke premyèman m pa t mande w pou te moute volontèman, se ou menm ki te pwopoze sa e ke mwen te remèsye w pou sa. Donk. Bon. Donk, m panse se moun zòn nan w ye, w ap jwenn yon fason kanmenm. Men non, men non, m pa t sòti pou m rive jis la. Ah bon, ti demwazèl, dezole, en, se ke mwen gen yon moun k ap tann mwen ijan. Donk, silteplè, desann. Desann, silteplè. Dakò? Se ke m oblije, m oblije, m oblije desann. Oke? Donk, mwen gen m ap pale. Silteplè. Mèsi anpil. E ke petèt se te avantaj ou t ap pran, men dezole, ou pa ka jis te wè m nan lari. Pa gen pwoblèm. Mesye w t avè l la, se te mari w li te ye, pa vre? Pa gen pwoblèm, mesye, ou mèt ale. Jis ou te mande m yon sèvis, mwen rann ou l, kounye a w lage m nan lari a. M pa dakò, m pa t pran w nan lari a, madanm. Dakò, mesye, ou kapab ale. Dakò, mèsi anpil. Mèsi. Bye, mèsi anpil, oke. Se te yon plezi. Dakò, mesye. Nan kisa m pran la jodi a, mesye? Gad sa mesye a fè m. M kite mennaj mwen, m ansanm avè l, m konn se yon bagay serye mesye a t ap regle. M ale m moute machin mesye a. Men kounye a l lage m nan lari. Kounye a sa m pral fè la? Sa m pral fè? Kòman m prale? Lè m rive, kisa m pral di patwon? Kisa m pral di mennaj mwen an? Twò prese pa fè je louvri. M annik pran tan sou mesye a, m te gentan met espwa m sou li. M pa menm mande l enfòmasyon de li. Li di m li pral kot yon moun, m pa menm mande l kiyès. Kounye a e kot madanm ni l prale, poutan mwen menm li lage m nan lari a. Bagay sa yon pwoblèm wi. Mwen manke, si m te move gason jodi a, ou pèdi mari w. Poukisa m t ap pèdi w? Paske pandan m ap vini, m jwenn yon ti demwazèl, bon, m p ap ba w manti, li pa lèd. Men pa kont, li moute nan machin nan, m jwenn l avèk mari l, epitou li moute nan machin nan, li di e pa mari l, m konprann tout bagay. Donk kounye a la, li moute nan machin nan, epitou, bon, m pa t konn wout la, li vin montre m wout lan. Pandan l vin montre m wout lan, sa w tande a la, l kòmanse pale, li kòmanse ap di m konsa, je crois en Dieu li, epi tou, lè m mande w pa gen mari, li di non, pa gen mari. Kounye a, annapre, l ap di w, bon, m kite mari m, epi tou, mwen vini, epi tou, avè w, donk ou vle pou m desann la, bon, m pa t konnen kisa pou m fè, m oblije desann avè l, ou konprann? Ou pa di demwazèl la w gen madanm? Bon, li pa t poze m kesyon sa, m pa t di l bagay konsa, dakò? Ok. Donk mwen ale, ann ale. Antouka, se mwen ki antò, m gentan nan mal la, m oblije rantre lakay mwen. Pasyans se kle lavi. Pito ou mize nan wout men ou pote bon nouvèl. Travay ak vizyon pou pa regrèt. Avèk nou se te Vision des Jeunes. Si nou renmen video sa, pataje l, kite yon kòmantè pou nou epi like, n ap travay pou ou.